Twa bagay ou pa dwe janm fòse nan lavi. Depi w fè sa, w ap desann valè w. Et le pire, se pi gwo defèt on moun ka sibi lè se ou menm menm ki chwazi desann valè w san w pa menm rann kont petèt. Men avan menm kite m di w si jan de videyo sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ap jwenn yo. San pèdi tan zanmi m, premye bagay ou pa dwe fòse se lanmou. Lanmou se quelque chose qui vient naturellement. Sa vyen natirèlman, ou pa bezwen fòse l. Si w nan yon relasyon, se yon bagay ki resipwòk. Santiman m gen pou ou a, se li w gen pou mwen. Fason m trete w la, se konsa pou w trete m. Si w wè ou fè tout sakrifis, w ap kouri dèyè moun nan, l ap kouri, ou pa bezwen ap kouri dèyè l. Oke? Plis ou fòse l, se mwens l ap renmen w. Se konsa relasyon ye, se konsa lanmou ye. Se yon bagay ki natirèl. Lanmou dè le debi, kòman l ye, se kòmsi nou chak la kenbe yon pwent fil nan men nou. Se yon fil nou chak la kenbe yon pwent. Si w ap rale fil la, w ap rale moun nan vin jwenn ou, li lage pwent pa l la atè. Èske w panse w ap janm ka rale moun nan vin jwenn ou? Ou p ap janm ka rale l paske pwent pa l la, li lage l. Pa fòse l. Tout ou fòse l plis, se li menm konsa l ap santi l plis siperyè pa rapò avè w, l ap santi w gen mwens valè. Ou pa fòse lanmou zanmi m. Se trè trè enpòtan. Se kòmsa sa mache. Sa parèt enpe biza, men se konsa sa mache vrèman. Si w nan yon relasyon, ou wè moun ou avè l la ap trete w byen, ou gen pou devwa pou trete l byen. Ok, depi w wè l ap trete w byen se paske l renmen w. Si w wè tou w ap fè tout sa w kapab pou trete moun nan byen, li pa janm pran sa an konsiderasyon, li pa ba w valè, se paske l pa bezwen w. Li gentan lage pwent fil pa l la atè deja. Ou pa bezwen fòse l. Fòse a p ap fè l vin renmen w, fòse a p ap fè l ba w valè. Okontrè, fòse a ap fè w pèdi valè. Dezyèm bagay ou pa dwe fòse nan lavi a zanmi m, se amitye. Se prèske similè avèk kesyon lanmou. Pa fòse zanmi. Pa egzanp la ou gen zanmi, w al lakay li jodi, w al lakay li demen, w al lakay li aprè demen, w al lakay li, ou fè semèn nan w ap mache lakay li. Ou envite l lakay ou, ou wè l pa janm vle vin lakay ou. On mwa, de mwa, twa mwa, se konsa. Se ou k toujou ap mache lakay li. Se yon amitye w ap fòse. Ok? M di nou sa pa prèv deksperyans paske m viv anpil nan vi an, m aprann anpil. Lè w ap eksplike istwa pa rapò a eksperyans ou pa bezwen ekri yo. Paske se bagay ke w aprann dans la vraie vie. E se kòmsa sa mache. Zanmi sa ou ap kouri dèyè a, li gen lòt moun l al lakay li chak jou, men l pa vin lakay ou, paske l pa vle zanmi w. Se ou k zanmi l, men l pa zanmi w. Ok? Se kòmsa sa mache. Pa fòse zanmi, pa fòse lanmou, paske bagay sa yo, se bagay ki vini natirèlman. Twazyèm bagay moun pa fòse nan lavi a frè m se sa k rele kwayans. Ou pa fòse moun kwè nan ou. Imajine w gen pwojè w, ou konn ki kote w ka rive avè l. Ou gen yon pwojè ki lou, yon pwojè ki ka fè w milyonè. W ap travay sou li, paske w wè moun pa kwè nan ou, ou chwazi bay vag. Ou tèlman vle moun kwè nan ou, ou tèlman ap chèche validasyon lòt moun, ou vin pa kwè nan pwòp tèt ou, ou vin pèdi konfyans an swa. Ou pa dwe fè sa, pa fòse moun kwè nan ou. Depi ou menm ou kwè nan tèt ou, se sifi. Si yon lòt moun chwazi kwè nan ou, tant mieux. Men si moun nan pa kwè nan ou, kontinye travay sou pwojè w. Se trè enpòtan. 3 bagay sa yo pa fòse yo. Paske otomatikman ou fòse yo, w ap pèdi valè, w ap detwi pwòp tèt ou.